Maten an nou salye le fanatik de Kiki Prod, le fanatik Fedler Dormilus e chak fanatik chak chèn YouTube ke nou salye w jounalis yo e chak moun k ap fè si bèl travay bon TV nou salye w. De Wanament, de Pòdepè, de Pòtoriko, de tout kote entèl de peyi a ke nou salye w, le mond antye nou salye w, jenès sa ki dan le mond antye ke nou salye w maten an. E maten an nou prezante w men kòman travay yo fèt, sa se yon sitwon nou deja ap plante anba bannann nan. Ou kapab ap konstate men ni, sa se sitwon an. Men li, nou deja montre w kòman ke n ap konstate avèk pou n avanse avèk jaden an. Sa se sitwon an. Imajine w, pandan ke w plante yon sitwon konsa, fòk sitwon an pase, paske fòk jaden an toujou mache, paske ou p ap janm manke gen rekòt nan jaden w. Men ni sa w ap konstate a, sa se sitwon an. Se sitwon an ki bèl konsa, nou apèn ap plante l, men ni. Men li, nou wè liy sitwon an. Ebyen se sa k fè, chak 2 karèl bannann, pou antre 3 nou plante yo. Ou wè? Men kòman, men bannann nan. Men ni, ou pran 1, ou pran 2, epi demi tan de 3, ou plante l menm. Men ni, se konsa. Demelon! Se konsa ke ou plante l. Èske w ap kontwole? Ou wè? Si w ap kontwole, men ni. Men kijan sitwon an bèl. E se konsa nou wè travay la fèt. N ap mande w kontwole sa nòmal. Teste sa epi w ap kapab avanse avèk tout travay sa yo.